Pri kouri di n kraze, se lè sa n pi soude. Tout timoun degize, fanatik ann ale. Ou mèt rele m devan bawon. Ou mèt rele m devan Leta. Ou mèt rele m devan bawon. Ou mèt rele m devan Leta. Badou Records. E w ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kase tèt ou. W ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kase tèt ou. Pa fè stil sou mwen. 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 Rele. Rele. Woy. Rele. Ayiti rele. Anmwe. Depite Gamaliel, je pèp Grann-Salin nan wè klè, Carole Surprise, Stay You, Fiston, Klè Chéri, nou refè l ankò. Il y a trois années. Soulye a fò voye netwaye soulye a mwen. Wi, e ki soulye w ap mete, nwa oubyen sa k gen koulè jòn nan? Ki soulye m ta mete? Ki vès w ap mete? M ap mete yon vès mov. Vès mov la w ap mete? Enben ki soulye pou m ta netwaye la? Soulye wouj la bon, wouj la. Soulye wouj, w ap met vès mov ou pral mete la yon soulye wouj. Yo konpatib. Non, non Otonyèl. Non, w ap mete vès mov la, m ap netwaye soulye nwa a pou ou, soulye nwa a. Ah, Otonyèl, ou toujou sou sa ou menm. Oh, oh. Ou toujou sou sa. Oto, ay. Ay, Otonyèl, oh, oh. N ap pale, cheri, oh, oh. Ou konn ankò, se mwen menm k ap fè repetisyon. Wi vre repetisyon timoun ki pral danse nan maryaj la. Gade, gade. Kote li cheri? Ay, ah, oh, ou sou sa konsa ou menm. Depi m wè w tout san m mache pou ou. Oto, e afè bagay pou preparasyon, repetisyon, afè dans timoun yo, paske y ap soti on long distans ansanm avèk mizik la wi. Se mwen menm wi, se mwen. Mwen k ap prepare dans yo. Otonyèl bagay yo gen lè yo wi. Kounye a n ap pale yon bagay, n ap retranche yon bagay, ou kanpe la, ou sou love, ou sou love. M pa renmen sa non. Oh, Bondye te gon lè. Kenenpòt lè, depi w gen madanm anndan kay, kenenpòt lè ou toujou sou sa wi. Kalalou ap toufe epi vin jwenn mwen wi. Mwen madan Otonyèl tèlman m renmen w gen de lè m konn leve pye m konsa wi. W ap koze m ay Otonyèl oh oh. Ou se kè m! Ou se kè m! M se san k ap koule nan venn ou. Ya ya. Madan Otonyèl tèlman m renmen w gen de lè tout anndan kè m pran kriye. M renmen w tou wi Oto. Ou pa renmen m. Mwen woy Oto. Parenn. Djelere. Lèt. Gad on derespektan mesye. Sa gen la? Sa gen la? Mò chofe. Oh. Djele, fanm mwen pa fanm pa m li ye. Ou menm, ou menm ki fè sa, ou tèlman toujou sou sa gwo midi a, men otan solèy ou sou sa. Kounye a pa konn depi kilè Djelere kanpe dèyè w la. Djelere m pale w, ou santi m chofe? Lèti. M chofe? Mesye o. Wi. Enben pran plas mwen non, pran plas mwen. Aye se fanm pa w li ye, ou mèt pran plas mwen. Lèti. Pran plas mwen an. Chita kote w te chita. Ou mèt pran plas mwen, sa, tout sa m t ap fè, ou mèt fè l. Aye e fanm pa w li ye. Chita kote w te chita. M wè w renmen m pase m, fè sa, sa m t ap fè fè l. Mwen renmen w anpil. Enben fè l non, fè sa m t ap fè. Mwen renmen lal. Retire men w bò kou m Djelere. Kounye a la m ap pale m chita lakay mwen. Mwen gon aksyon m fè. Li fè. Retire kò w Djelere. Ou te pran plas la. Plas timoun sou moun mesye. Tèlman ou menm ou an ponm zenk tou wi. Gade gwo solèy midi. Ou an ponm zenk ji. Kounye a ou pa konn depi kilè Djelere ap pran jòf nou la. M la, depi nan kòmansman fim nan m la. Se lè, se lè. Ki fim sa depi nan kòmansman? Monte a. Wi. Kouzen, ou bwè twòp, menn. Kouzen, si tèt ou pati la, kijan w ap ka fè? E ou kwè de m regle bagay yo, menn? E ou sèlman m gen la, wi, menn. Pa bezwen gen pwoblèm, monchè. Kouzen, ou pa kite plen la konsa, menn. Kounye a, gade kote w mete l. Pa bezwen gen Non, kouzen, ou bwè twòp. Gade, kouzen. Bon, se bwè pou m bwè pou m gen kontwòl demen, wi. Kouzen, wè, menm ti manje a m manje la, se rapid m ap fè. Bagay yo, ou konn se nou de a k pou fè yo. E ou m gen, m pa gen lòt. Kouzen, menm recho a, recho n ap bezwen yo. Se ou k pou al ba yo. Wè la, jan cheve m ye a la. M ta pral pale w sou sa swa. Wi, m ap kouri al lavil la la, m kouri al pran ti tyas kò m, m p ap ka retire cheve a. Ou konprann? Kouzen, ou bwè twòp menn. Fè yon stop menn. Fò w stope menn, kouzen. Kite mwen distre mwen. Kouzen, fò w stope, bro. Kite mwen distre mwen. Ou pa bezwen gen pwoblèm. M abitye konsa. Ou ka desann pou manje sa. E pou? Ou ka manje tout diri sa? Lè m gen pwoblèm, m pa ka manje, kouzen. Mwen se men sa mwen pa manje menm. Mwen pa konnen sa pase. Ou konnen mwen pa pran nouvèl. Kouzen, e pou ba yo menm, bay glas yo. Fò w ka ede m. Tout bagay sou kont mwen nèt. Tout bagay sou kont mwen. Kouzen, jan w lage kò w la la, ou demen maten e bwè w ap bwè menm. Ah. Ou pa bezwen m pè, monchè. Ou pa bezwen m pè. Depite, kijan w ap fè bwè? Oh, wi, demen m ap bwè, monchè. Wi, demen gen pil bagay. Demen m ap bwè anpil. Goute mwen te la, wi. M gen lontan m pa fè sa. Chita ap manje menm. Sa e tan. Li gen lè bon tou, wi. Li bon. Se a madanm mwen nou k fè l. Li leni. Depi nan kòmansman fim nan m la. Depi nan kòmansman. Kote w di, al netwaye soulye a. Men Djele ap siveye nou byen lontan la madanm. Djele la lontan wi oto. Ou rizèz, ou rizèz. Oh Mama Ou byen renmen sa, ou byen renmen sa. Ou byen sou sa. Gade yon koze, m ansanm avèk mari m. Ou byen sou sa. Oh, e men Djele ou pa t vle m te sou sa? Se pa vre m di sa, bon m di sa, ou pa t ka tann dòmi. Cheri, ou pa t ka tann dòmi. Kou m la, kou m sansib. Epi w di m pou m pa t fè bri? Bon, Djelere, se pou sa w ap egri, w ap egri. Ou pa t ka tann dòmi. M ap ba w cho, m ap ba w cho. Mwen banm cho. Mwen banm cho. M ba w cho. Mwen prale wi. Poukisa? Mwen nan repetisyon m ap fè lòbèy. Rele lòt moun yo, lòt moun yo la. Mwen nan repetisyon m ap fè lòbèy. Wi, Otonyèl, kòman afè repetisyon sa a te ye ankò a? Talè n ap fin regle lòt bagay yo. M pral fè repetisyon la. Kot lòt moun yo? Kot lòt moun k ap vin nan repetisyon? E sèl moun k ap vin nan repetisyon? Plim. M pase rele Tibwa. Tibwa, Lilin, Nono. Y ap vini. Plim kote yo? Y ap vini. Daprè sa m wè la menm, genlè fò m ta al met manje a la wi. Monchè, monchè, kote ou? A kouzen, jan w chita la, ou chita sou zèt ou la menm kouzen. Ou pou ede m fè bagay yo, men e bwè w ap bwè la menm. Gen moman pou moun chita sou zè wi. Oh, tout tan pou mwen mete pwoblèm. Non, monchè, ou pa ka mete pwoblèm nan tèt ou tout tan. Gen lè pou, gon lè pou bagay ou monchè. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Ba yo nou de ak pou fè yo. Si, tande, tande mwen de ka. Mwen pran lòt fyète la. Wi. Se premye moun nan fanmi an k ap marye, se yon glwa li ye pou mwen. Sa mwen konprann li, men fò w ka konprann mwen tou, kite mwen distre mwen. Lè mwen poko rive, monchè. Aba mwen madanm mwen pa akouche, lè fini akouche n ap marye. Lè fini akouche mwen marye avè li. Men m fè l anvan w. M ap fè l anvan w. Pa gen pwoblèm. Mwen kontan tou. Mwen fyè, mwen fyè de ou. Tchenbe rèd. Moun sa gen la wi. Ou ta sipoze desann anba a menm. Mwen fini la m ap pase lòt bò a wi. M ap pase, bon, gon lòt ti bagay. Bon, depi mwen vini la w ap voye kiye monte. Ou pa janm ofri mwen kiye di non. Paske ou pa bezwen kouzen. Si w te bezwen ou pa t ap tann m ofri w. E si te lakay mwen t ale konsa mwen t ap fè li. Kouzen m nan pwoblèm. Gen pwoblèm la, jan m wè w la. Lè m kòrèk men manje m manje ki pou fè m pliye. Ò pou nou gen pwoblèm pou li koupe tout diri sa konsa. Kounye a la, ou te dwe gentan fè repetisyon ansanm avèk timoun yo wi. Oh, dat m ap tann nou la, dat djelere la. Men yo. Dat Otonyèl ap tann nou la, e pa dat djelere la non. Kot plim? Pou repetisyon, kote ton plim? Ah, m pa wè l. Genlè nan jaden m pa wè l. Nou fin granmoun, apa nou rive sou moun menm bonswa nou pa ka di moun. Nou di bonswa frè Otonyèl ou pa tande. Liline pa pa di bonswa. Oh oh! Epi papa n t ap ye madan Otonyèl. Kot plim dat sa? Bon men Liline rive sou moun Liline pa ka di bonswa. Kot plim? Repetisyon ta pou fè m met pye m la wi. Kot razwa madan Otonyèl? Men Liline fò w konnen la e pa nan byen manman w a papa w ap antre la w parèt pwoblèm pa pwoblèm fò w di bonswa. Madan Otonyèl pa pale yo ka lè w pa la moun nan ka dekonsantre. Kote radyo a? Kote radyo a? Ay! Bwa sou al anndan ti bwa. Gade sou bifèt la ki bò w te met radyo a? Sou china w ap wè li, sou china. Bò kote vè yo. Gad nan valiz tenis mwen an w ap wè l. Ah ok. Nan valiz tenis pou w t al met radyo. La m mete l, la m mete l nan valiz tenis mwen. Men nan sou china m te retire l mete. Ki bò w wè k ap bon pou nou la? Ki bò k ap bon pou nou la? Nou ka pran pozisyon sa la. N ap pran isi? Enben pa gen pwoblèm non. Vini non Djelere. Non, li pa solèy. Li pa solèy, ou konn se gwo po wi. Si w pa wè nan solèy ou mèt kanpe. E sa pa anyen. Mwen te di w sa deja wi. Kle pa santi kò li non. Ale kay doktè, pa wè timoun. Ou te di m bagay sa vre men. Epi ou ta vle pou mwen trankil? Non, men sa m vle fè w wè, m vle fè w wè, ou konnen kounya la tèt nou cho. Apre bagay sa, n ap soti ansanm men. Nou pral fè peryòd gason nou. Se sa mwen ta pral di w la wi. Fò mwen ta fè yon M pa ka kite w pou kò. Fò mwen ta fè yon soti pou m konnen kòman bagay ye. Sinon la, si mwen pèdi kle, mwen ta pèdi kle, pèdi timoun, monchè, sa grav anpil. Anpil, anpil. Fòk nou met pye nou deyò menn. Gade pou mwen sa n ap fè. Bon, bagay pou mete gras se prepare mwen depi apremidi pou m konn sa m ap fè. Ki sa m pral fè la? M pral rele Liline. Bwa pye chèch sa ou ban mwen l. Bwa pye chèch tankou se tchit. Ban mwen li pou l ka rete lakay mwen, fè li lave pou mwen la. Hein? Bwa pa sezi wi. M ba li anpil baton mwen. Bwa pye tankou bwa pye siribo. Bagèt siribo. Donk, kouzen. N ap wè toutalè. Kouzen, yo te di m fanmi m te chen. M pa t janm kwè sa. Tonnè boule m, m pa t janm kwè se fanmi m te chen. Ke kite m manje tout manje sa pou kò m. Kouzen, ou gen kè w kite m manje tout manje sa pou kò m? Ou t fèt manje a, bon kite m bwè tout afè a pou kò mwen. Bon, se n a wè pita. Ah! A ti asosi mwen sot chèche kafou pikan, ti kò mwen rèd la. Ale, ale, kouzen, kouzen, ale. Liline! Toutalè, ok. Ok, kouzen. Liline! Ranje nou, ranje nou. Ranje timoun yo. Gade, gason, gason sou li, fanm sou li, fanm. Ou mèt kite Djelere, kanpe la, cheri, kanpe la. Mwen ki anonsez wi. Vin kanpe la Liline. Ou menm ki anonse. Liline sou sou sa vin kanpe la. Bon moun mwen yo. N ap fè bò dwat avan, tankou n ap fè bò sa. Bò isit avan. Apre sa pou nou fè sa. Apre sa lè n ap danse, epi pou wè devan pase dèyè, epi dèyè pase devan. Ou tande sa m di nou? Wi. N ap boukante plas. Sa vle di n ap boukante plas. Nou byen tande li? Echanje de plas. Wi. Nou byen tande? Wi. Ebyen men son. Mete mizik la oto. Wi ou mèt mete mizik la. Ki bò m di nou n ap fè avan timoun? Adwat. Li kòmanse. Volume. Ba l volim oto. Ann ale, ann ale, ann ale konsa. Wouch, padon Tonyèl, ann pran tè, ann fè lòt moun yo defo, bagay la twò bèl. Wouch! Ann tounen, ann tounen, ann tounen dèyè. Tounen, pran plas ou kòmè lala. Madan Tonèl, mwen avè w, echanj de plas. Echanj de plas, Madan Tonèl. Avanse Djelere, avanse, fè mò. Djelere kòmanse bon wi. Wi, wi, wi. Wi. Ey, gade fè la, la fè brèdè nou mete men sou senti nou konsa. Nou renmen lontan. Gade, gade. E mouvman konsa. Mouvman konsa. Men, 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 kòman ye? Rekòmanse, rekòmanse. Madan Tonèl, ou gade konsa. Rekòmanse, mouvman konsa. Men, Madan Tonèl, ou gade konsa. Wouh! Men konpa! pwoblèm la. Moun yo pa gen dwa marye demen an non. E sa m ap kalkile la. Ou pi mal, w al marenn maryaj, ou pi mal. Non, fò m marenn pou m ka konn tout bagay. Gen bagay m ap konnen pi byen. Se mwen ki te pou marenn, bagay ka pa marenn. Kòmsi gen yon maryaj k ap fèt. E wè jan m pèdi Donald la? M ap tchwe, m ap tchwe wi mwen menm. Ban m di w yon pawòl, maryaj la se demen si Dye vle. E maryaj la pa ta sipoze fèt. Ou konn sa k fè m mal la? Si Woodjina marye, se Woodjina frekan l ap eritye nan tè a. Ebyen pwoblèm nan sa wi, mwen m pa ta vle sa. Kyèt menn. Kounye a, Bòkò a pou m ta rele la sa pou m ta fè la se kot bòkò a pou m ta ale anba la. M p ap gen tan vre. E demen si Dye vle maryaj la m p ap gen tan. Poukisa w pa t ka di m sa tou? M pa tèlman panse avèk bagay sa yo menm. M pa konn si bagay yo t ap fèt pou tout bon. M panse se nan betiz y ap pase tifi a, li pa bagay pou tout bon, m etone. Kounye a n ap wè, ok. N ap jwenn solisyon. Ou konn sa m ap fè? M ap desann kot anatès la. M pral achte yon kiyè poud. Yon kiyè pwazon. Ou fin pale wi. Men m pap di l pou ki moun non. Non. E m pap fè konnen se w ap fè konnen se moun ki voye m. E sa ou fè, sa ou fè. Ou si ta dòdò lanmò nan zòn nan pou yo pa ta konnen se mwen menm. Kounye a anonse, anonse sa e Djelere, Djelere pral defile, m ap tounen mizik la pou ou. M ap tounen mizik la anonse sa. Kote, kote flè w ap defile. Kote flè a? Flè a te la. Vin avè m, vin avè flè m. Nou mèt chita, nou mèt chita. M pral tounen mizik la. Anonse, mete w sou sa. Wi. M vin ak, m ka pran flè a. Ya. Mete sou sa anonse. M pral lage. Mwen ka anonse wi. M prèske lage anonse. Ou sou sa? Wi. M ap lage. Lage pou li, lage pou li. M ap achte yon kiyè pwazon, epi ou menm ou pral veye. Ou pral lòt bò a wi. Ou konnen m nan mawon. Ok, si yo wè m, sa y ap di m? Ou konnen m pa ka soti. W ap nan kache, w ap kache. Kache w ap kache. Ou pral kite moun wè w? W ap kite moun wè w non. W ap kache. Mwen m pral dèyè pwazon an pou w veye. W ap veye l nenpòt ladan yo ap bay li. Ant Woodjina oubyen Deka. On poud pou nou pran, pran poud pito. N ap pran poud la pito? Poud la pito, paske si l pran poud la, l ap pi bon. Fò m ta jwenn bon poud la, la pou la, bon poud la pou m jwenn. Kòm se pa bay trè, maryaj la m pale pou fèt menm wi. Non maryaj la pa gen dwa fèt. Toutan m la, toutan w la maryaj la gen dwa fèt. Fò m ta jwenn on poud ki resan anpil. Ou pa konn on moun ki ta gen on bon poud, ou konn anatès ap gen bon poud. Oh, anatès, anatès janm pa gen bon poud? Ebyen genlè se li menm ki pou ap ban m on bon kiyè poud. Hein? Ebyen, jodi a la m pa ka al nan lakou a non. W ap kache Wozo. Ebyen sa m ap, ok, m pral kache kibò? M ap konn kibò Deka rantre? W ap pi kò w dèyè kay yo. W ap ponpe kò w, pwent pwazon an nan nenpòt bagay, nan nenpòt bagay w ap mete, w ap, ok, w ap simen poud la. Nenpòt ladan l ap pran, ant Woodjina oubyen Deka, youn ladan yo k pou mouri a menm. Mwen Deka k pou mouri. Nenpòt ki bagay Deka, nenpòt si e Woodjina k pran, Woodjina ap mouri, si e Deka, malchans pou li l ap mouri tou. Youn ladan yo moun ki vin anvan li k ap. Vwala. Li ale, li ale la. Fè tankou w ap leve men w pi wo. Vwala. Li entèlijan wi Wozo. Sa mwen ka trennen li. Se konsa l pral. Sa wè Otonyèl, bèl bagay. Gade, gade, wè yo nan fas konsa, wè yo nan fas konsa. Vwala. Ok, gason. Se kòb la n ap fè. Sa w wè, moun yo ap kontan, Otonyèl. Apre sa, mwen menm m ap fè yon pale. Ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi. Yon pale. Ok, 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 ok. Ebyen, men sa n ap fè. Mwen, m p ap ka la, pito nou chwazi, pito nou ba yon timoun. Bay timoun lage l devan pòt la, kèlkeswa moun li pran, li pran. Ban m di w, timoun nan tèlman frajil tou, paske timoun nan gen dwa pran li, li fè jwèt devan, li fè kèk lòt bagay, epi timoun pa mete nou nan zen tou konsa. Se mwen menm, pou m al nan zen konsa, ke mwen menm m ale pito. Enben, e sa, ou pa se ou k abitye nan lakou. Ou deja marenn. Ou marenn, yo fè w konfyans. Mwen, m pral dèyè poud la, mwen menm. Ou mèt ret tann mwen la, m pral dèyè poud la nan Manatès. Ou pral dèyè l nan Manatès? M pral dèyè l nan Manatès. Pa site non m nan anyen non, pa fè kòmsi tankou e pou ou non. Ou konn sa m pral fè? M ap annik al kot Bòdjo a. Ou konn Bòdjo, kèlkeswa depi ou sèvi avè l, li pa moun k ap pale afè moun. M ap lage yon 50 goud nan men Bòdjo. M ap di Bòdjo yon sèvis la, se yon moun ki voye m la. E gen bèt ki pral manje nan jaden, n ap mete yon poud la pou l ka tiye bèt la. M ap bay Bòdjo achte poud la, Bòdjo ap ban m poud la. Lè fini ou menm, siveye anndan. Epi ou konn sa k pi fè m mal, ou wè gen Woodjina ap ouvè kò l, men gwosè pil vant li sa. Lè moun pa pran san pou li a, kòmsi mwen m pa fanm, Jina fè kòmsi mwen m pa fanm. M gade l paske m gentan konn ki plan m genyen pou li, m gade l m pa di anyen. M konnen w, m konnen w. M konn ki plan m gen pou li, l ap fè estera, l pral marye. Ebyen e nou k ap marye. Pa di l anyen. Nou k ap marye. Paske fò youn nan de yo mouri kanmenm. Ban m di w, wè depi w wè Woodjina ou konn sa k fè m pi mal la? Woodjina pran tè a tankou tè manman l a papa l. Ou wè tè sa Gérald la? Tè a se ou menm ki pou gen tè a nan men w. Pa gen de moun non. Ou menm. E mwen k ka jere tè a. M panse w pa t wè sa wi. Non ou menm wi. Mwen menm poutèt sa se avè w m met tèt mwen paske mwen m pa t janm te a Woodjina. A ben pa gen pwoblèm. M pa t janm te a Woodjina. Pa gen pwoblèm. Pou li menm li ka jere tè a. Woodjina pa ka jere tè yo la e mwen k ka jere tè a. Ou wè sa l fè? Li gentan al ranje kò l bay de ka gwo vant li. Wi. Epi l ap echwe. Swa l mouri swa l pase mal. Pitit la fè pitit san papa. Pa di l anyen. Konn lè w konn sa k ap pare pou li la. Mwen m pa gon san pou li, gwo vye fanm jòn sa m pa vle wè tifi a. M wè l ap vin di m se mwen k ap marenn bagay ki nan vant li a, m pa konn si se yon ti djab, si se yon ravèt ki nan vant li, m pa konn sa li ye. M wè vant li bonbe. Kwè kèk moun ki gen gwo vye fibwòm nan vant yo. Sa w konnen, l byen fè pitit. Ou ka wè se moun ki met maji anndan vant li la li gwo vant wi, pou l ka pran tè a wi. Se yon moun ki pa mens wi manzè ye. Men se yon moun ki gen anpil prèv anba pye l wi. Si l gen prèv, e mwen k pou di w wi. Sa w pa t konnen. Ebyen, ban m di w, e ban mwen e tan k ap pase la, sa m ap fè? M pral kot bòdjò a. M pral kot bòdjò a. Epi, w ap fè m konnen wi sa k tonbe. Kèlkeswa sa k konnen. Fè m konnen sa k tonbe. Si m pa jwenn kondanatè, sa m ap tcheke pi la. La sèlman. Lè w ap ba l bon anndan. Li genlè konnen se avè l m ye, m te ye mwen marenn maryaj. M te mande l marenn maryaj mwen menm. Tanm dèyè ran. Ou pa pral marye, ou pap marye cheri. Sa se Geralda la ki pral jere tè yo. Tè yo e mwen ki pral jere yo la. Paske mwen ki merite tè yo. Lè w ap gade m wè m sanble yon, ou wè m sanble yon fanm ki gen anpil tè k ap jere. Woodjina pa ta ka gen tè. Wozo menm pou fè Wozo fè vit la. Yon moman m pran nan. E kaporal, tande non. Sa k gen la kouzen? M anfòm wi. A m pa wè w kouzen. M la piti piti. Ki bò w ye? Nèg alantou, ozalantou. Nèg ap swiv. Sa w ap regle konsa? A ou konnen m pase mizè. Mesye, m pa vye kouzen m. Depi lòt fwa la m nan seremoni anonsez la. Si mwen pa rann mwen pran pou anonsez maryaj la. An, bon m potko di w sa, m ta, e ou, e tcheke m ap tcheke w m al di w sa, e pa nou te gentan di w sa? Wi, li di m se li k parenn nòs la. Enhen, m ta di w sa. Li pran m pou anonsez. An, li gentan ba w plas? Oh wi, m depi nan tan fwa la m nan konpetisyon, m kretez wi. E vre? Oh! Bon bagay. M gentan kalifye la wi. E vre? Mwen k ap voye flè. Kounya la menm. Se m oblije ap chèche kote m wè w nan tout kwen. Paske yo di malè avèti pa tiye kokobe. E vre kouzen. Mwen menm, sèl bagay m ap di w, depi lòt fwa m nan repetisyon la, m pako pran anyen non. M swete w fè m kouzinyè, kouzinyè a, oubyen resèvwaz la. Retire manje m nan pou mwen. Ou pa ka pa manje monchè. Tonnè boule menm anfas Sen Nikola. Wè si m pa jwenn manje. Non, m pa jwenn bwè, ni ou menm ni madanm ou y ap pase nan sal jezegwi. Paske nou gen pou n respekte moun. Yo di m gen moun lavil k ap vini, yo menm moun bò isit. Depi moun lavil vin nan bagay nou, se moun lavil nou bay dwa sou priyorite. Yo gen defo sa a vre. Men, sa pa fèt. Tout moun nèt ap jwenn nan sa k genyen. M ta swete sa. Tout moun ap jwenn, ou pa bezwen fè bouya. M konn menm lè w pa ta ko jwenn, M konnen se kabouya ou ye kouzen, sa e bagay pa m li ye, e bagay lafanmi k pou jere avèk lafanmi. Wi, wi, se bagay fanmi. Si w gen yon bagay se mwen w ap rele. Ou konprann? Lè moun lavil yo vin la, lè ou fin marye ale. Lè w gen pwoblèm a madanm ou yo p ap konnen non. Se mwen w ap rele wi. Kouzen m pa ban bouch ou m di sa m t ap di a. Menm lè w ta wè yo pa ta ko sèvi w, ou pa bezwen pè, afè w ap la. Menm lè yo pa ta ko sèvi m. Tèlman maryaj la sou kè m. Pito e jodi a yo te fè l. Enben, demen an prèske rive, konsa depi nou leve, depi nou dòmi nou leve. Ou konnen, ou konnen, gran jès pou m ta fè a m pa ka fè l, bagay yo mwens. Ou konnen m te gen tri pou m bay angrè, men yon 10 kès bagay m ap voye achte pou ou. Ou konnen se prezans lan ki pi enpòtan pou nou. M renmen maryaj la anpil, men senpleman maye, jere maryaj la. Jere pou nou bay moun yo egzanp kòman de moun maye. Nou pa fin maye demen pou nou nan Iran, Irak, non. Ou konnen, nan fwaye pa ka pa gen ti pale men n ap chèche antann nou. Antann nou, antann nou. Si w santi, ou santi se Deka ka gen rezon, bay Deka rezon. Si Deka konn se ou ka gen rezon, bay rezon dekwa pou sosyete. Kòman w ye? Kòman w ye, marenn? Sa k gen la? Chalè twòp pou ou la? Mezanmi, chalè a dous non, marenn. Sa k gen la? Mezanmi, marenn, tout bagay ki t ap fin pran la. Wi. Bon, e sa m vin, e kote m vin la? E sa k gen, sa k tonbe? Non, tout, sèlman tout bagay ki t ap fin pran. Sou bagay yo n ap pale la wi. Tout bagay fin prepare? Sèl tèt mwen m rete pou w ap fè yo vin chèche m demen pou m al penyen tèt. Mwen menm k ap voye chèche w, pa gen pwoblèm makomè. Ban m di w, ou wè demen maten m pa vin kote w la? M t al penyen. Ou t al met frechè? M t al penyen yon chiyon, wi. M sot penyen yon chiyon. Fwa byen fre la, mwen m konnen m ka bat ou. M gon, wè, m gon kostim mòv, m ap mete. Ou pa ka fre pase m. Wi, m ap mete yon kostim mòv, m ap mete yon soulye wouj. W a wè kòman m ap fre. Ou pa ka fre pase m non konpè. Mezanmi makomè mèsi anpil wi m pa konn kijan m ta remèsye w. Ou pa gen pwoblèm makomè. Se Karine wi m tap bay marenn nan men kòm Karine gentan pati. Karine e timoun, Karine e timoun. Ou gen plis piwèt ou wè se ou menm. Mèsi anpil. Ou pa gen pwoblèm m di w sa. Konnen ou pa konn sa w fè pou mwen la wi. Mwen konn sa k fè m kontan, neve m k ap marye epi m se parenn maryaj la. Ou pa gen pwoblèm. Se sa m konnen. Depi maten makomè m kanpe sou de pye l. Depi maten m sou de pye mwen. Bon, makomè m gon pwoblèm la wi. E siyen m pa konn siyen an. Depi w fon ti kwa konpè nou pa gen pwoblèm, yo pap gen pwoblèm sa. Ou kwè bòs ki konn fè kwa m pa, ou kwè m pa gentan ba l fon kwa pou mwen? Non, se pa nan sans sa konpè. Sa vle di y ap ba w plim nan pou siyen epi w ap fon ti kwa nan kote yo di pou siyen. A pa konpè w ap deplimen, ki jan m fè deplimen konsa? Ou konnen chalè a. Non, non, e pa chalè a non. Sa vle di se jan blan voye l la, premye po ap soti apre sa pou l ba w lòt koulè. Oh. Black voye l konsa. Enben, makomè, m pral degaje m pou m wè si m ka voye achte ba yo pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M kite w, m kite w, m kite w makomè m. Enben, pa gen pwoblèm, m ap fin planifye bagay yo avèk li. Pa gen dezòd, sa se bagay fanmi w li ye, se ou k pou met tèt ansanm. Wè la, kibò m prale la? Se nan depo a m pral anba a la. Pou m al konn konbyen kès bagay m ap pran. Ou konprann sa m di w la? A di se ba yo m ap wè m pa menm gen tan pou m manje. Yo kite yon ti manje pou mwen la, m pa menm ko manje l non. Se kouzen m pral dèyè la, m pral dèyè Blan Bigo. Ou menm si w te plis bagay, ou konnen. Nèg tankou w pa ka regle jan de aktivite sa yo. M gen pòs mwen tou, m gen pòs mwen. Ya, ou gen pòs ou. M ka nan barye. Bon, ou gentan nan ketez, m pa ka mete w nan jan de bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? M t ap kite ketez la nan yon lè. Depi m fin voye flè a. W ap toujou ka la, w ap toujou ka la, ou konprann? W ap toujou ka la. Fò w al pale avèk alkolik ou yo, nèg ou konnen lè gen vèy nan al fè dezòd voye krapo yo. Al pale a nèg sa yo, di e pa e pa w yo ye, ou konprann? Pou yo pa fè dezòd, ou konprann? Wi. Ou konprann sa m di w la? Wi, wi, wi. Antouka, avan w al nan maryaj la, fò w retire ti bab la. E, kouzen m p ap gen kè. Bon bagay m ap swiv. Si l vini vre m ap retire l, men di l pa vini. Non, si pou al nan maryaj la pou fè kete, swa retire ti bab la. E, a, m p ap kapab, m p ap gen kè kouzen. Ou sanble a malfektè. Kouzen m mèt kite. Nan peyi sa toutotan moun pa w li pi bon pou ou. Ou dire plis tan. Ban mwen demen si Dye ve, depi l byen, depi byen bonè la, tout preparasyon m ap gentan fè tout preparasyon. Men m aswè m p ap dòmi aswè non, m ap gentan kòmanse fè preparasyon yo. Ou konnen bagay yo mwen k ap prepare yo, e mwen kòman m pa gen moun avè m. Depi nan 4 è fò ou ta gentan leve ti medam epi al nan sous la wi, yo ka pran bon dlo. Wi, pa gen pwoblèm, tout bagay sa sou kont mwen, ou pa bezwen enkyete w non. Se moun malad ou ye, ou pa bezwen enkyete w. Si w manke kòb, w ap vin gen yon ti kòb nan men m ankò, tande. Ou pa bezwen enkyete w pou kòb. M gen yon ti monnen anndan, m ap fè tout rès bagay yo avè l nèt, ou pa bezwen enkyete w. Mèsi anpil, m gen kòmè Lala k ap netwaye dèyè a pou mwen la, k ap lave veso pou chodyè yo. Ah ok, li byen bon. Mwen menm pita la m p ap dòmi la non, tèlman m ap prepare bagay sa yo la, bagay sa fè m fatige. Mèsi anpil wi kòmè, m pa konn kijan m ta remèsye w pou m gentan al penyen, pou m al bay. Pase yon ti baz nan bout zong yo pou mwen, a. M fatige, fatige, fatige makomè. Mwen menm yo di m pa bezwen mete zong non, yo di m y ap annik netwaye yo. Enhen, w pa bezwen mete anyen, m malad ou yo pa bezwen bagay sa yo. Ok. W ap jwe chalè a la? Sa nou gen? Soy cansado. Oh, fèt sa. Mwen pa ta, oh, Blan Bigo. Ou chè tout moun nan zòn nan an aktivite wi, jodi a. Hola. Ou a fè maryaj a de ka. Ok, ok, ok. Monchè, gade ou di n ap marye, ap marye. Sa k ta di sa? Yo byen marye, y ap redi lontan. Sa k ta di sa? Bèl fèt, bèl fèt. Demen si Dye vle. Men, antoulèka la, fò n al pran dedoun pou timoun nan, wi. Oh, n ap degaje l. Bon, se nou k nan zòn nan, nou k ka sipòte yo. Gon vye rejim fig la, sanble m pral koupe l m pote l ba yo. Ah, bon. Nou pa bezwen fig pou. Ki apre maryaj la, moun nan p ap manje? Fò l manje. Se sa mwen di w, ka kite li, w a koupe li, apre maryaj, w a koupe li, pote ba li. Pi gwo fèt sou latè, Blan Bigo, se maryaj lanmò, wi. Manti. Wi, wi, bèl bagay. Bèl bagay wi. Bon, aprè sa, kote maryaj la ap selebre menm? Mwen m pa konn kay la dirèk non. Se kay pastè Anou. Pastè Anou? Anou. Ah ok, pastè Anou. Kòman nou ye? Oh, Djelere. M konnen w pa t ap pale a ou menm. Wi, m tande m ap pase m wè Geralda di pou fè zong ou. Wi. Zong près sou yo. Bon, kon l ap marye demen. Kòman yon foubi w ap ay defè wi. Kisa zong mwen gen pou li? M pa pran se ou menm. Zong ki chaje avèk gonm anba zong, zong près sou ou w ap fè yo. Oh. E pa janm wè bagay sa yo nwè sa la. Kras nwè sa e pa pa de pèp pou retire yo. On bwòs y ap pran, on ti bwòs y ap pran y ap. Madan mari w prale, madan mari w prale, leve pye w. Leve pye w. Leve pye w, madan mari w prale. Ou pa wè gen moun serye k ap pale la, w ap pase ou vini pou vin entèwonp moun pale. Ou pa wè se planifye n ap planifye bagay maryaj la demen. Men pa nan planifye a men tou. Djelere n ap tann ou wi. Sa m ap di pa bon kounya la, si w ap marye. Kounya la, de ka ta gon ansyen, yon ansyen, yon ansyèn, yon menaj. Lè l gade l wè longè pous ou. Sa nwè. Ou te ka te gen menaj deja? Wi. Ki bò? Hein? Ki bò? Ki nègès sa nwè a? Pa vin pale bagay sa la. Sa ki lavil la? Se pa moman sa pou ap pale bagay sa Djelere. Pale lòt Djelere te ka gen moun lavil la? Men mwen renmen Djelere ou menm ou kwè Djelere la wi. Li te, li te m di w, li te. M pa di l toujou la. Li te. Lè m di w Djelere bay pwoblèm nan, m pa konprann Djelere menm nan. Toujou bezwen antre nan koze nou. Djelere la, m ka fè m Pou m fè sa wi, pa mache dèyè nou non, pa vin. Ou pa vle m di laverite? Men, laverite poko ye manti w ap fè. Tout sa m fè, ayi l. Pastè pa nou an wi. Pastè a. E li fè pi bon maryaj nan zòn nan wi. Wi. Bon pastè wi. Anben Blan Bigo, nou remèsye w pou sa wi. Mesye! Bon, kote m te ka jwenn yon vès sa pou m ta prete? W ap jwenn monchè Konpanatès. Anba la, demen si Dye vle maryaj la. Se pa demen? Mwen tou, mwen tou, wi, se demen wi. Mwen tou di an pasan, vini, jan vini konsa resevwa. Vini mal, resevwa mal. Vini byen. Ki jan vini byen? Konpanatès, m gon vès lakay la. Mwen ki gen kontwòl tout bagay, yon moun ou vini pou fè dezòd, m ap fè dezòd. Ou k ap nan kanbiz. Mwen menm ki responsab tout bagay. Sa vle di ou nan kanbiz, w ap bay manje, w ap bay. Tout bagay nèt. Konparatès! Nou konn sa l pral fè. Nou konn sa l pral fè. Ou pa vini, ou wè lè ap mache. M pa konn sa m fè la non. Kèt. Wozo, ou kwè Wozo ap jwenn bagay sa la? Si Wozo pa jwenn li la, sa m ta fè la? M poko wè sa pou m ta fè. M poko wè non. Mwen sa pa ka fèt la menm. Mwen sa ta fèt la, piti sa pral vin ouvè kò l sou mwen. Wozo, vin non. Mèt vini. Mèt vini. E sa e dlo a? Sa e dlo pou lave mo an. Ok. Ki sa e li menm? Sa e poud la? Èske e bon? Ki bò w jwenn li? Non, m pa jwenn anatès la. Bon, Bondye pou mwen, m pa jwenn anatès la nan men Boga m achte. Ok. Boga. M byen kontan nan men Boga. Wè, w ap annik simen devan pòt la. Siveye kot Deka ap met pye l menm. Mwen m plis bezwen Deka. Deka n ap pran? Deka. Bon m tou, si nou pran Deka, Woodjina, li, nou pa konn ras li. Tout tè w ap vin nan men nou, e pa pou tè yo n ap goumen. Deka n ap pran. Mete l, siveye kot Deka menm. Ou wè sa? Ay pou lave men w. Pa kite lapli mouye w avè l non. M pa janm kite lapli mouye m avè l. Bon m di w, fò ta al fè sa rapid la paske lè konsa la, maryaj la la, fò n gate wi, frè l la, fò ale wi. M prale, m prale. Fò w kontwole, tande. Ou menm tou, eseye kontwole w, pa kite yo wè w non. M ap kontwole w? M ap sere. Ok. M ap sere ti poud la. Li byen vlope? Byen vlope. Tande? Konnen m pa bezwen al nan kite. Pa, wi, pa kite, pa, wi. Ya. Lè l mande w. Wi, ti dlo, ou konprann? Ok. M ap tann ou. Kounye a la m pral veye pou m wè sa m ap fè. Mwen m anndan an tande. Pa ban m nouvèl. M ap ba w nouvèl. E m prese ale. M bliye m pa di nou gon lòt bagay, mache a sa nou renmen. Konpa nan tèt m pa renmen plis ke lòt bagay ke kleren blanch non. Ebyen, Y ap dakò pou nou pote yon ti boutèy nan pòch an nou? Si ou pa gen pwoblèm non. Mache avèk sa ou renmen. Konpa nan tèt. M pa fin renmen jan misye di sa nou renmen. Se nan yon alyans nou prale, se nan yon maryaj pou nou ap mache a sa nou renmen. Kòman sa? Sa ou genyen an, ou gen dwa pa renmen konpa nan tèt. Byen m pa renmen nan, e pa banm y ap banm li. Non, kòmsi m responsab tout bagay. Kisa ou ta renmen demen lè ou vini pou yo ba ou? Kisa ou ta renmen pou yo ba ou? Y ap banm yon ti gwòg mwen. Ki gwòg ou ta renmen pou yo ba ou? Manje, ki manje ou vle? Dirapwa. E bon dirapwa. W ap mache an ti dirapwa. Oh! Ou wè bagay la m ap di w la? Misye pa konn sa nan bagay la, ann ale monchè. Ann ale monchè. Blèbigo! Demen, demen lè w vini, lè w vini demen, m a konnen. Monchè ki lè w yon move chèf w ap fè wi. No problema, demen n a konnen jòj. Demen n a konnen jòj. Bann visye, nou konprann nou pral fè gago? Vini fè gago nan maryaj de kakou sèm. Tou grangou wi sot Sendomeng. Ou pa gwòsè la wi. Gade, ou wè depi lè l vini, ou wè gwòsè l? Nan kan biziye. Ki kote maryaj li pral manje? La sesi demen, la sesi. Kilè blan pote la pou la vin ba moun manje a? Nan koumen, solèy sa fini avèk mwen. Pa bon menm non nan solèy la non. Zanmi, dat mwen tann dekale l pa janm tounen. Li dekale la. Li t al dèyè enpe ban anlè a, ou konnen. Li poko ap vini, nan kilè l ka vini konsa la? L ap vini la talè. Li konn rele m la, l di m l ap vini. Li gentan nan wout la? Li te kanpe t ap pale avèk kouzen l nan, Blan Bigo. Ah, ok. L ap vini la. M pa bon menm. M genlè pral fè yon ti antre, m fè yon ti lage kò a. M pa bon menm non. E vre, ebyen ale non. Mwen m ap fè yon ti chita la toujou. Ou chita la pou kò w? Non, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M ap fè yon poze. M pa ka mache, pye m ap fè m mal. M ap fè yon ti poze. Si w pa soti, m a ale, tande. Ebyen, te m chita avè w. Non, mèt al antre, mèt antre, al repoze w. Ou pa ka ret chita konsa, mèt al repoze w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou di Deka ap vini kounye a? Si l vini, w a di l. M ap di w anndan, m ap di l sa. Enben ok. Ok. M ap fè yon chita la toujou. M prale talè. M ap tou al lakay la, wi. Enben ok, pinga w rete anpil non. M ap tou ale. M ap fè yon ti poze epi m prale. Ok. Depi tande Deka pral vin la, fò m fè sa. Li pa nan soulye l soti. Si mwen di w monchè mwen kann sa dola. 35 ban wi. Mwen gentan ranje legliz la la. Kòman nou ye? Oh, kòman w ye Deka? Pa bliye ma chérie. E pa chita pou kò w, kot madanm ou? Ah, m t ap ede makomè m ranje kèk bagay anndan. Kounye a li pa santi l byen, li fè yon ti al kouche anndan. Oh, fatig chérie. Oh, oh, oh! Desann, desann volim radyo a. Kòman Otonyèl? Sa k pase menm? Lè w gen dyaspora tankou mwen a konprann tande konpè Plim. M ap fè w tande, talè talè m ap fè w tande yon bagay. Ale! Kijan w ap fè? Oh! Konpè Otonyèl gwo koze. Men Otonyèl, lè w gen dyaspora tankou mwen a konprann. Retire linèt la pou konpè Plim wè w cheri. Ki kote te ye? Retire linèt la. Lòt bò a, monchè, pa konn pitit mwen te lòt bò a. Ah, se ti fanm ou an ki te. E li menm wi ki te nan men makomè Klè a. Ah, gwo koze pitanm. Bon bon m non. Konpè Plim, konpè Plim, ou konnen m dyaspora m vini. Se sòti m ap sòti avè l la. Ou konnen e dyaspora l ye, m ap sòti avè l pou m al manje kèk ti fwi de mè tankou pwason, kribich, krab, chèvwèt. Ou tande sa m di la? Tande kòman Nou pral manje kèk ti fwi de mè tankou pwason, ti oma, kribich, krab, pwason mile. Bon lavi, bon lavi. Yes. Bon lavi, kòkò Tonèl. Mennen n bwè ti kokoye. Ya, ti koko. Monchè, kòkò. Gade, wè li. Menm si se nan malèt la mete m, m p ap rete nan pousyè a. Si madan Otonyèl vle rete nan pousyè a, l a rete, m ap tou al lòt bò avè w. Kòmsi ou pral avè kòkò Tonèl? Enhen. Konpè Plim nan lari, nou poko ka gentan pale, ou konnen. Enben m konnen, m konn bay yo kòkò Tonèl. Menm linèt sa e li menm wi k pote l pou Otonyèl. 2014 li pot bon, 2016 la potko sòti. Ok, sa fèk sòti. Depi sou koulè a, li fèk sòti. Monchè. Kanpe tèt ou dwat pou mwen, Otonyèl. Ya, ou wè m frè madanm mwen. Vire isi, vire isi pou m ka gade l byen. Yes. Enben, fò kanpe avè l pou mwen si nou sanble vre. Mete pitit la nan mitan nou. Ou pa wè? Ou pa wè? Konpè Plim. Sa w wè, konpè Plim? Monchè, pa gen mank, pa gen mank. M pa rete. Pa gen mank. N ap prè, n ap prè. Ok, konpè Otonyèl. Li di m sa, li di ou te apèn rele di w nan wout la w t ap vini. M t ap tann w vini tou, ou te ka al jwenn li anndan, m pa t vle kite l pou kont li. Kouzen, se sa m vle di. Sò mwen pa bon tout bon. O kouzen dakò monchè kouzen. Kote sa nou pa ka fè a? Kote fin pa ka leve a? Kote sa nou pa ka fè a? Kote fin pa ka leve a? Kote sa nou pa ka fè a? Kote fin pa ka leve a? Kote sa nou pa ka fè a? Kote fin pa ka leve a? O mon papa, beni moun ki renmen m yo papa, padone sa k pa vle wè m yo papa, jou delivrans mwen gen pou l rive. Sa ki kwè yo va sove, sa ki pa kwè yo kondane. Sa ki kwè yo va sove, sa ki pa kwè yo kondane. Kite m pale, kite m pale, kite m chante, kite m pale. W ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kraze tèt ou. W ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kraze tèt ou. Pa fè sik sou mwen. Pick up.